Hey nou pam se Fadji, byenveni sou chanèl la si w la pou la premyè fwa. Jodi a m pral pataje avèk nou 5 bagay pou nou fè si nou vle rete motive lè nou nan yon pwogram egzèsis. E si nou jis al nan gym nan pou nou ka pase tan nou. So si w se yon moun ki toujou dekouraje nenpòt lè w kòmanse al nan gym nan, ret branche, m ap tounen avèk tout enfòmasyon pou kòman pou rete motive nan pwogram ou. Premye bagay pou fè se aprann al nan gym nan pou kont ou. So gen anpil moun m konnen yo gen zanmi yo k toujou al nan gym avèk yo, e lè zanmi sa li menm li pa ka al nan gym nan, yo pèdi tout motivasyon yo, yo jis rete lakay yo, yo kanpe avèk pwogram yo, yo pa janm mete pye nan gym nan ankò paske se moun sa ki te motivasyon yo, e lefè ke moun sa li menm li deside pou l pa ale ankò, yo menm tou yo pèdi motivasyon yo. So si w se yon moun ki vrèman bezwen rete motive, li vrèman enpòtan pou ou menm ou kapab fè tout bagay pou kont ou, ou pa bezwen depann de yon lòt moun ki pou ale avèk ou. So, desizyon sa a, si w pran l, sa kapab rann ou menm ou rete motive. Dezyèm bagay ou sipoze konnen pou rete motive lè w al nan gym nan se ke gen anpil moun lè y al nan gym nan, yo toujou panse ke tout moun ap gade yo. Nenpòt egzèsis y ap fè, yo toujou panse gen anpil moun k ap gade yo, gen anpil moun je yo fikse sou yo. Nenpòt lè yo vire tèt yo, yo santi gen yon moun k ap fikse yo. Pou m fè w konnen ke sa se yon bagay ki nan tèt ou, moun vrèman p ap gade w lè w al nan gym nan, se paske ou menm, nenpòt sa ou fin fè, ou toujou ap vire tèt ou, ap chèche kiyès ki t ap gade. So je w al tonbe nan je moun ki panse ou menm w ap gade yo, lè sa a, e kòmsi w santi ke y ap fikse w, men vrèman, anpil moun pa vrèman kyè de kijan w ap fè egzèsis ou nan gym nan. Yo jis vini pou yo menm yo fè egzèsis pa yo, men yo vrèman pa kyè kisa w ap fè. So, lòt lè w al nan gym nan, mete sa nan tèt ou, si w vle fè yon bagay, jis fè l. Pa gen anpil moun k ap gade w e pa gen anpil moun k ap jije w sou fason w fè egzèsis ou. Twazyèm fason w ka rete motive se pou sispann konpare tèt ou avèk moun sou social media. Si w ale nan Instagram, ou wè moun ki bèl, kò yo prèske parèt pafè, ou menm ou panse se reyalite, epi moun sa yo, se yo fè Photoshop, yo ale yo modifye foto sa yo pou yo ka parèt fason yo parèt la, ou menm ou jis wè l, epi chak jou w ap konpare tèt ou avèk moun sa yo. So, menm si w al nan gym nan, ou manje fason w ta sipoze manje, men ou pa janm ka parèt oubyen ou pa janm ka sanble menm jan avèk moun sa yo. So, lè w ap plede konpare tèt ou avèk moun sa yo, sa kapab pote anpil dekourajman paske ou wè li pran tan pou ou menm ou sanble jan ou wè moun sa yo nan Instagram nan. Epi anpil fason, bagay sa yo, se pa bagay ki reyalite. E sa ap mennen m nan katriyèm bagay pou w swiv si w vle rete motive. So, gen anpil moun, lè yo pral nan yon maryaj oubyen lè yo pral nan yon lòt zòn, yo jis di konsa, m pral nan gym nan la, m prale, se nan 3 mwa, fò vant mwen plat, fò ponyèt mwen gwo, pou l ap pete mayo a, se konsa m bezwen sanble nan 3 mwa. Objektif sa a, se pa yon bagay ou ka reyalize nan 3 mwa. So, lè ou gen yon objektif, li vrèman enpòtan pou w pa mete yon limit ki vrèman kout nan objektif sa a. Paske m kapab garanti w ke nan 3 mwa, vant ou p ap gentan plat jan w bezwen nan, ponyèt ou p ap gentan gwo jan w bezwen nan. So, fò ou menm ou reyalistik avèk objektif ou yo. Yon senkyèm bagay ke w sipoze konnen lè w vle rete motive nan gym nan, se ke lè w al nan gym nan, eseye fè egzèsis ke ou kapab fè. Fè egzèsis ke ou renmen. Ou pa nan konpetisyon, ou pa oblije fè egzèsis ki difisil, ki vrèman ba w anpil doulè nan ponyèt ou. Gen moun ki al nan, ou gen dwa jis al nan gym nan pou w kouri, ou monte mach eskalye, ou fè egzèsis ke ou renmen. Sa li menm li kapab pouse w pou al nan gym nan pi souvan, paske ou p ap fè yon seri de egzèsis ke ou pa alèz avè yo oubyen ki difisil. So, plis egzèsis ki fasil ke w fè, se plis w ap enjoy ale nan gym nan. So, se yon bagay ki vrèman enpòtan pou fè egzèsis ke w renmen. Yon lòt bagay ankò se gen yon plan lè w prale nan gym nan. So, lè w al nan gym nan, pa jis ale, ou pa menm konn sa w pral fè, so jis rive anndan epi w ap gade tout bagay, ou pa konn sa pou w fè. Gen yon plan de kisa w pral fè, epi gen yon plan de kantite tan ou pral pase anndan gym nan. So, si w ale pou 45 minit, e ou konnen, oh, jodi a, m pral travay ponyèt mwen. So, w ale, ou travay ponyèt ou, 45 minit lan rive, ou ale lakay ou. So, demen ou gen yon lòt plan pou ou vini, ou travay pye w. So, demen ou travay pye w, 45 minit lan rive, ou al lakay ou. So, li pi fasil pou rete motive si w gen yon plan chak jou al nan gym nan, ou egzekite plan sa a, e ou tounen lakay ou. So, sa yo se te 5 fason ou menm ou ka rete motive. lè w nan yon pwogram egzèsis oubyen ou jis ale nan gym nan pou w pase tan w. Se eseye ale nan gym nan pou kont ou. Lè w al nan gym nan, moun yo p ap gade w vrèman. Pa konpare tèt ou avèk moun nan social media. Ke anpil nan sa y ap montre yo se pa bagay ki reyalite. Lè yo gen objektif ou yo, fò yo se bagay ki reyalistik, se bagay ke w kapab akonpli. Senkyèm bagay se fè egzèsis ou renmen, ou pa bezwen strese tèt ou lè w al nan gym nan. Epi tou, fòk ou gen yon pwogram, yon kantite lè ou pral nan gym nan e yon kantite tan w ap kite gym nan. Yon lòt fwa ankò, non pa m se Fadji, e si w poko abòne, m ta swete w fè sa kounye a paske mwen fè videyo sa yo souvan e mwen toujou pote anpil enfòmasyon de sa ki konsène fitness. Ou kapab swiv mwen sou Instagram nan Fitness Fadji. La m reponn anpil kesyon nenpòt lè m gen tan. So ou kapab ekri mwen pou poze m kesyon de tout sa ki gen rapò avèk egzèsis nan Instagram mwen. Yon lòt fwa ankò, non pa m se Fadji e a la pwochèn.